Hello tout bèl moun mwen yo, kòman nou ye, sa kap fèt? Byenveni ankò sou chanèl nou an ki se Stephie and Benji Forever. Jodi a nou tounen back avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se yon ti remèsiman. Nap remèsye tout moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou yo te abòne avèk chanèl la, like epi pataje. Nou di anpil mèsi paske chanèl la ap grandi, nou gentan rive avèk 1000 abòne. Anpil mèsi, bwavo pou nou, nou bat yon gwo aplodisman pou nou ki te pran san nou. Mèsi paske ou te ba nou tan w, ou te ba nou tan w, sa ki pi enpòtan nan vi w la, ou te ba nou tan w pou te gade videyo, pou te abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Nou fon ti kanpe la, n ap kite mari m remèsye nou paske li menm tou fò l remèsye nou paske nou konnen chanèl la son chanèl koup. Li menm tou, li sipoze remèsye nou pou 1000 abòne sa ke nou ba ni. Mèsi ankò avèk yon gwo, gwo, gwo bout fanmi ki te ede nou, ki se Mirna Maslin, ki te pran tan l, ki te fè tout fanmi l abòne avèk chanèl la. Li te pran tan l, li te pran san l pou l te gade, menm sou televizyon li mete videyo yo, l ap gade sou telefòn li, li te fè tout sa ki te posib pou l te ede nou, avèk yon lòt gwo fanmi ankò ki se Gadite Rene, fanmi sa, tout fanmi l te abòne avèk chanèl la, e makomè nou tou, mari l ki te pran san yo, yo te abòne avèk chanèl la, yon gwo mèsi pou nou. Mèsi, mèsi anpil pou tout moun ki te ba nou sipò yo, pou yo te abòne avèk chanèl la. Mèsi. Nou kite nou la n ap pran yon ti poz, n ap kite mari m remèsye nou paske li menm tou li sipoze remèsye nou pou 1000 abòne sa ke nou ba li. Mèsi anpil, mèsi anpil guys, mèsi. Hello hello guys, mèsi anpil pou jan madanm nou sot di nou. Son bèl remèsiman ke nou pote pou tout frè e sè nou yo. Mwen menm m toujou di sa, li un peu difisil pou m di fanatik, so paske tout moun ki anba videyo nou, tout moun k ap sipòte nou, tout moun ki abòne, tout moun ki fè sa deja, so ki poko fè yo, se tout moun pa nou ke yo ye, tout moun ki gade nou tou ki pa fè abòne a, ki pa fè pataj la, se moun pa nou ke yo ye. Nou vin pote yon gran remèsiman pou nou, so nou vin felisite w, paske se yon bèl bagay. Si YouTube ka felisite nou, pa rapò de 1000 moun sa yo nou ka ta genyen an, se nou menm. Se pou nou felisite w tou, paske ou te fè chwa a pou te abòne ansanm avè nou. Nou vin di w mèsi, nou vin di w ke w p ap pèdi sa, ke nou toujou di w sa, ke w p ap pèdi sa. Nou pran reta vrèman pou nou pote tout sa ke nou gen pou nou pote pou ou yo, se vre. Men nou t ap tann, nou t ap tann okazyon an. Men okazyon an prèske rive, li pa manke anpil. Si l manke jou, l pa manke semèn, okazyon an rive. Se tou senpleman, nou vin mande w plis sipò, sipòte nou, plis gade nou toujou, pou w kapab jwenn lòt yo. Nou vin di w mèsi, mèsi pou tout 1000 premye moun ki gentan fè abòne a, e rès ke ki sou 1000 lan, nou di w mèsi tou. Ou fè pami 1000 lan, paske ou moute 1000 lan, ou fè pami 1000 lan, ou moute pami 1000 lan, nou di w mèsi. Nou di w mèsi a tout moun ki pral gade nou la, e ki pral fè abòne pa w la. W ap jwenn remèsiman pa w la pli devan. Nou di w mèsi, mèsi a tout frè nou yo, mèsi a tout sè nou yo, mèsi a tout fanatik yo. Nou oblije di l la, fanatik yo, nou, so, si w ap sipòte, w ap gade nou, se fanatik nou yo ye, se frè nou yo ye, se sè nou yo ye. Nou di w mèsi, mèsi, e nou p ap bliye, e si nou ta pran pou n site, malgre madanm nou site enpe moun, mwen menm si m ta pran pou m site tout moun k ap sipòte nou yo, anfen pa di tout, videyo a t ap sèlman baze sou site non sèlman. Nou p ap site non, e nou gen pou nou fè yon live pou nou site non tout moun. Sa t fè abòne yo, e sa t poko fè abòne yo, sa t gade pa fè abòne yo, nou pral site non tout moun, paske nou konn egzakteman tout moun ki fè abòne yo ansanm avè nou, nou konn tout moun sa yo nèt. Nou di w mèsi, nou di w mèsi. Ou p ap pèdi sa, pa reflechi de lòt bagay. Reflechi de koup sa, kisa koup sa pral pote pou ou. Ki nouriti koup sa pral pote pou ou, ki plèzi koup sa pral pote pou ou. Se sa pou w met nan kè w, se sa pou w met nan tèt ou, e priye pou koup lan, priye pou koup lan. Paske pa gen anyen k ap fèt ki pa gen lapriyè, pa gen anyen k ap fèt ki fèt san Bondye pou l pase byen. Kèlkeswa w wè moun nan, li mèt pa t nan relijyon, li mèt pa t fè pami Kris lan, li mèt pa t fè chemen Kris lan, ou mèt kwè m, li gen Kris la kòm rekonesans nan kè li. Tout sa ke l ap fè, li chwazi vle fè l pou l sòti byen. Depi w chwazi vle fè l pou l sòti byen, se paske w panse avèk Kris la. Kris la te vin mouri pou nou, se paske l konn sa t ap byen pou li e pou tèt pou nou ki fè l te chwazi fè l. E de menm tou pou yon moun ki fè yon sakrifis, li konn pou ki rezon ke l fè sakrifis la. Ok, nou menm nou chwazi, nou fè sakrifis la pou nou met chanèl la sou pye. pa rapò Bondye mete sou kè nou. E li met sou kè madanm mwen paske se ta pou mwen, m pa t ap ko fè li, m pa t ap ko fè li, sa fè ke Bondye pa met madanm ou oubyen mari w bò kote w san rezon. Se youn ou lòt ki pou reflechi avan lòt, ki pou fè yon desizyon avan lòt. Men desizyon an, Bondye genlè te ka ta pale avè li, li te jwenn chemen an pou l te fè li, pou l te mete l sou pye, e nou menm pou nou ka pot fwi pou moun, pou frè e sè nou pral gade nou, pral sipòte nou. Nou di w mèsi, nou di w mèsi. N ap kite tout, nou p ap janm di tout sa pou n di yo nan sèl videyo, paske nou gen lòt videyo k pral sòti, nou gen lòt mesaj ki pral sòti, nou gen lòt plezi k pral sòti. Nou kite tout rès yo pou lòt yo, pou pati lòt ki gen pou sòti yo. Nou di w mèsi, mèsi a tout frè nou yo, mèsi a tout sè nou yo, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote nan 4 kwen peyi an ke w ye, ou te abòne nou, te sipòte nou, te gade nou. Pa dekouraje, ret kenbe fèm, ret kenbe fèm, ret kenbe fèm. So, gen pou pi devan, paske nou poko janm kòmanse. Kounye a se premyeman, pou finalman, son dènye remèsiman. Son dènye remèsiman nan tout videyo yo. Nou kab di w, n ap gen remèsiman toujou wi, men son gran gran dènye remèsiman an nou pote pou ou, ke w te fè nou plèzi, ou fè nou rive avèk 1000 moun, se pa 10 moun, se pa 5 moun, 1000 moun ki sipòte nou yo, sa vle di ke y ap tann yon bagay, y ap tann yon bagay, yo vle yon bagay, yo renmen nou ki fè yo kontan fè sa nan kèlke jou, nan kèlke semèn, yo kontan fè, nou kontan jwenn tout 1000 moun sa yo ki abòne nou, e san rete lòt ki poko fè l yo k ap tann. K ap tann pou fè l yo. Nou di w mèsi a tout moun sa yo. Mèsi. N ap pote pou ou, n ap pot mesaj pou ou, mesaj enpòtan, mesaj ki pou fè w viv. Mesaj yo ap long, se vre. Men, pa dekouraje. Kèlkeswa w te tande l moso pa tande, moso pa moso, men ret tande kanmenm. Paske pou pi devan nan mesaj la, ou pral jwenn pati pa w la, ou pral jwenn moso pa w la, ou pral jwenn sa Bondye voye mete, voye pou ou. Menm lè mesaj la te long, pa koupe l, pa derefize l, si w ret tande l, kèlkeswa ou pa t gen tan, tande l 5 minit pa 5 minit, w ap fin tande l epi ou ka jwenn moso pa w la. Mèsi guys, mèsi tout moun, mèsi tout moun, mèsi tout moun. Se remèsiman sa nou te pot pou ou, fè kè w kontan, resevwa li e tande li, fè kè w kontan, se avè w menm m ap pale, se avè w menm k ap gad videyo a, se pou ou m voye remèsiman. M pa site non w, men w te fè abòne a, w te fè pataj la, se pou ou menm m voye videyo a, m vin di w mèsi. Paske nou gen rekonesans. Nou gen rekonesans ke si w te sipòte nou, ou te fè yon gwo travay sa pou nou, fò nou kapab vin di w mèsi. Nou p ap site non w. Nou p ap site non Jean Jacques, nou vin di w mèsi. Men egzakteman ou menm ki pral gad videyo sa, ou menm k ap gad videyo sa, se ou menm menm m vin di mèsi. Mèsi, babay, ret branche e ou pral jwenn lòt videyo, ou pral jwenn lòt mesaj nan videyo, nan lòt videyo ki gen pou vini yo. Babay, babay tout moun, ret branche epi ret sipòte. Bye tout moun. Epi mwen te gen yon lòt ti, yon lòt moun ankò ke mwen te gen pou m remèsye. Mwen te gen pou m remèsye tout fanmi mwen. Epi papa m osi, tout ti videyo sa m te gentan voye yo. Papa m mwen remèsye w anpil. Chak ti videyo m genyen li di m voye yo ban mwen pou m plede gade pou ou. Chak lè m pa gen anyen m ap fè m ap gade yo. Menm si m gon travay m ap fè m ap gade yo. Mwen remèsye w tou. E mwen remèsye sè, gran sè mwen ki te chak sa mwen voye ki te pataje yo sou Facebook, sou WhatsApp, ki te fè tout zanmi l abòne avèk chanèl la, ki te fè tout moun ki kote l ye a yo abòne avèk chanèl la, mwen di l yon gran mèsi. Mwen gen kouzen m tou, ti ga m pa ka gen, tèlman m gen moun pou m remèsye ki te pran tan yo pou yo pataje pou mwen. Pou moun te ka abòne avèk chanèl la, m pa gen, m pa wè se make pou m ta make non tout moun sa yo. Epi nan travay mwen, m gen ayisyen ki nan travay la ki abòne avèk chanèl la, mwen di l yon gran mèsi tou. Tout moun nèt, mèsi anpil, mèsi anpil. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi nou p ap regrèt, n ap jwenn plis bagay devan paske nou konnen travay la, chak jou n al travay pa gen tan, e sa k fè nou pa ka jwenn videyo. Chak lè m planifye pou m fè videyo, pa gen tan. Jodi a la, m te fin planifye pou m fè videyo, pa gen tan, pa gen tan. Kounye a m gad avèk kilè m ap fè l, pa gen tan. Nou te sòti, kounye a n ap antre, pa gen tan. N ap mande w toujou sipòte nou pou nou ka jwenn plis videyo, paske e sipò a n ap tann. Depi nou jwenn sipò a, n ap enterese mete pou nou. Se la n ap kite videyo a, n ap kite w avèk ti videyo sa, n ap pote plis pou ou. Toujou kontinye pataje, n ap pote plis pou ou. Se la n ap kite w avèk videyo a. Bye bye guys, bye bye. Avan tou, nou poko ap koupe, n ap remèsye yon gran, gran bout gason nou, ki se Steven, pitit gason nou, premye pitit gason nou, ki sipòte nou a chanèl la, ki toujou la pou play videyo yo pou nou, ki toujou la pou start koupe videyo pou nou. Se li toujou ap sipòte nou, si nou gon videyo pou nou fè, se li kenbe telefòn yo, se li play videyo yo, se li koupe videyo yo tou. Nou voye yon gwo kout mèsi pou li, pou li. Nou pa ta ka pa remèsye l. Li tande kreyòl kanmenm, m kwè ke l ap tande nou la. Nou voye yon remèsiman pou li, epi pou l pa dekouraje ansanm avè nou. Nou voye remèsiman bay tout moun. Madanm nan site tout fanatik li yo, site tout non moun pa l yo. Men moun pa m yo, se pa moun jalou ke yo ye. Men lè m pa site non yo, y ap toujou sipòte m, y ap toujou gade m paske yo toujou ankouraje m nan travay la. Yo di m kenbe la, pa dekouraje, paske si Bondye met sou kè w, pi devan, menm lè w poko kòmanse, li konnen pi devan w ap pote, w ap bay sa Bondye met sou kè w pou bay yo, w ap bay yo kanmenm. Nou di mèsi a tout moun, mèsi a tout frè, mèsi a tout sè yo. Sa fè m pa site non frè m yo paske m di tout moun ki anba chanèl sa, tout moun k ap sipòte chanèl sa, tout moun, si w se fi w se sè m, si w se gason w se frè m, kèlkeswa sa w ye a, si w se yon granmoun pase m ou se tonton m, oubyen si w se yon granmoun pase m ou se matant mwen, kèlkeswa moun li ye k ap gade m, kèlkeswa moun k ap sipòte chanèl la, ou p ap sipòte sèlman madanm mwen, w ap sipòte mwen menm tou, m di w mèsi. Tout fanatik pa l yo, fanatik pa m yo. Mèsi, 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 mèsi tout moun, mèsi tout moun, babay, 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 pa gen plas, pa gen plas pou nou di mèsi, nou tou le de oblije ap pale alafwa, se yon fason tèlman ke nou fyè, paske tèlman gen moun k ap sipòte nou, tèlman gen moun k ap ret tann pou gade nou, so nou pa gen bouch, nou pa gen bouch, madanm bezwen di mèsi a tout moun, mwen menm tou m bezwen di mèsi a tout lòt moun yo, mwen m pa ka pran tan pou m site tout non 1000 moun sa yo, depase 1000 moun sa yo, si m ta pran pou m site jan m di w lan, m p ap gen bouch e m p ap gen tan, videyo a p ap ase pou m site non moun yo grenn pa grenn. Mwen renmen nou anpil, m pote love pou nou, m pote plèzi pou nou, m pote kè kontan pou nou, m pote lajwa pou nou, paske vrèman lajwa, vrèman kè kontan se nan lapawòl ke l ye. Mwen gen yon videyo, yon mesaj ke Bondye te ban m pote pou nou. Mesaj la gentan prè, mesaj la gentan prè, se sèl yon ti difikilte ki fè m poko lage l pou nou. Mesaj la ap dire, se pou, paske l dire anpil, ki fè l gen difikilte pou l vin sou lank lan. Tou senpleman lè l vini, w ap jwenn li anpil, w ap jwenn li anpil. Menm lè okòmansman ou poko jwenn pa w la, ou mèt rete kwè a la dènyè minit, mesaj la w ap jwenn pa w la kanmenm. Kèlkeswa te tande pase minit, ret tande l pou w ka jwenn pati pa w la, e pou Bondye kapab beni w. E pou w kapab glorifye nan mo pa w lè w pral jwenn li. Lè w jwenn li, fè kè w kontan, menm lè li ta touche w, fè kè w kontan, pou w kapab sove nanm ou. Paske Bondye renmen w. Mèsi guys. Mèsi tout moun. Bye bye. Marenn mwen, m remèsye w anpil paske w te fè tout moun abòne, moun legliz ou, mari w, nou tout te abòne. Mèsi anpil, mèsi, mèsi, mèsi guys. Se la n ap kite nou avèk videyo a. N ap tounen avèk yon lòt pou nou back. Rete le, rete branche, rete la, rete branche. Bye bye.